Hola, hola, Bondye beni nou, zanmi m yo, kòman nou ye? Nou di Bondye mèsi pou gras li ak favè li. E li akòde nou gras pou nou kapab la nan moman sa, nan lè sa. Nou di Bondye mèsi pou sa. E nou fè videyo sa jis pou nou ka remèsye chak moun ki abòne, chak moun ki kòmante, ki pataje, ki renmen videyo nou yo. E k ap bay push avèk chanèl sa. Paske chak lè ou fè sa, se di ou di ou vle chanèl nou an avanse. Nou remèsye w anpil. Ou pa konn sa w fè a non, se nou menm ki konn sa w fè a. Paske chak grenn like, chak ou kòmante, chak ou pataje, abòne nou yo, gade se yon gwo, gwo bagay li ye pou nou. Nou remèsye w anpil. E ou menm tou ki poko fè sa, fè sa e konsa Bondye kapab beni w. A chak fwa w fè sa, se di ou di ou ta renmen nou avanse. N ap tann ou sou chanèl la. E ke Bondye kapab beni w. Ou menm tou ki poko fè lapè avèk Jezi, n ap envite w fè sa. Paske li pa lwen pou l retounen. Ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Mwen renmen w anpil, m pa ka pa di w sa. E Jezi renmen w anpil, se sa k fè li te vin mouri. Ke Bondye beni w, ke l gade w, pase yon bon moman ak Jezi. San Jezi kouvri w, mwen renmen w anpil.